Bonjour, bonsoir, depandamman de kote w ape gade videyo sa, nou kontan avèk ou jodi an sou chanèl Promophar. Nou pral montre w kòman ou kapab fè yon pizza. Nou gen yon pat a pizza la. E nòmalman, pizza, li soti dorijin Itali. Se an Itali li soti. E nou genyen la 3 tas de farine, 1 tas dlo chod. Nan dlo cho sa, n ap mete 3 ti spoon de levure. Epi n ap mete li nan yon ti resipyan. Epi l ap fè yon 10 minit de repo. Apre, w ap kapab fè yon fontèn avèk farin sa, epi ou melanje avèk 2 tas dlo trè glase, trè, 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 trè glase, epi pou gen yon pat ki mòl konsa. Pat la, e nou pral travay li. Ou sipoze byen, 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 byen mete anpil farin, byen farine kote ou depoze pat la paske li trè mou. Pat la sipoze soti konsa nan men w. Konsa, kounye a nou pral prepare pat la pou nou etale l. Vwala, vwala, nou te mete pat la o repo pandan 30 minit, oubyen sa pral depan. Konsa tou, ou gen dwa prepare pat la depi alavèy, ou mete li o repo, ou mete li nan refrijeratè, sa pa yon pwoblèm. Kounye a nou fin etale pat la, montre w, nou pral mete li nan. Ok, kounye a n ap prepare garniture lan. N ap prepare garniture lan, nou mete se bè, nou mete fonn nan yon pwèl. Nan yon pwelon, ou pran pwelon an, ou jis depoze bè a a feu doux. Garniture lan, ou ka prepare l nenpòt jan ou vle. La nou gen bè fondi an la, nou gen kawòt, nou gen tomat, nou gen fwomaj tèt de mò, nou gen fwomaj Kraft, nou gen janbon, nou gen pwavwon, nou gen onyon rache, nou gen pèsi e seleri la. Nou prale prepare garniture la avè l. Ou ka fè garniture lan jan w vle. E nou pral mete pepperoni ladan l tou. E sa pral depan de ak sa ou vle fè garniture pou pizza. Nou kòmanse la. Nou jis kounye a nou pral mete bè a fin fonn. N ap mete tomat la la. Tomat la, nou wè, nou te mete l bouyi. Nou te mete yon dlo bouyi, byen bouyi. Trè byen bouyi pou nou te kapab retire po tomat la. Lè w retire po, lè w mete dlo a bouyi pou mete sou tomat la, li fasilite w pou w kapab retire pelure tomat la pi byen. Ok, mes amours, e nou pral mete kawòt la nou te deja rape. Nou prè avèk garniture lan kounye a. Nou tèmine kwison sa. Nou pral pase nan yon lòt etap. Ok, kounye a nou pral etale garniture lan toutotou de pat la. Ok, kounye a n ape jis saupoudre fwomaj tèt de mò lan toutotou de pizza. Ok, mezanmi, e nou fini avèk resèt lan pou jodi a. Se te pizza au jambon et au fromage. Pa bliye pou pataje avèk nou, like, kòmante. N ap tann sipò. Mèsi tout moun.